tout moun, mwen kontan retwouve nou ankò sou chanèl mwen an, se zanmi pa nou Claudia. Ok, mwen di w mèsi avèk ou menm ki klike ankò sou videyo sa, ou menm ki fenk vini, mwen di w byenveni, ou menm ki deja la, mwen di w byenveni ankò. Ok, jodi a nou pral pale de yon sijè ase enteresan. Nou pa pral pale, fè twòp pale nan kòmansman, n ap antre tou dwat nan videyo a. Ok, jodi a nou pral diskite o sijè de moun ki chwazi viv avèk patnè yo avan yo rantre nan lyen de maryaj. Ok, ok, sitou pou nou menm ki fi, alò, jèn fi, paske gon, alò, nan koutim pa nou ayisyen, gen yon diferans antre moun ki poko fè pitit avèk yon moun ki fè pitit deja, ki deside viv avèk yon moun nan kay, piske li gon timoun l ap leve ansanm, kidonk yo vin oblije mete tèt yo ansanm pou yo kapab, you know, fè edikasyon timoun nan. Edikasyon matènèl? M pa konnen. Edikasyon familyal? M pa konnen. Nenpòt jan yo ka di l la. Depi gen yon relasyon antre de moun ki, you know, ki chwazi ansanm yo, kidonk kounye a, si yo deside mete yon timoun nan mitan yo, kidonk yo rete ansanm pou yo kapab bay timoun nan yon pi bon egzanp. Ok. Men nou menm, lè nou poko marye, nou deside viv avèk yon moun jis pou nou swiv moun nan, èske moun nan maryab, èske fi an maryab oubyen èske gason an maryab, nou toujou jwenn kritik nan sa. Men, se Ayiti ou jwenn kritik nan sa, nan sans paske li pa parèt bèl lè yon jèn fi deside ou jis deside viv avèk yon moun ki pa mari w, eksetera. But, lè n ap viv nan, alò pou mwen menm, m p ap viv an Ayiti, si m ta fè l, si m ta chwazi viv avèk mennaj mwen avan m marye avè l, yes, li t ap parèt yon kritik nan kominote ayisyen nou an, men nan sans peyi isit fonksyone, li pa t ap parèt yon kritik paske yo t ap twouve se yon bagay ki nòmal. Men lè w se kretyen, m pa di moun k al legliz, lè w se kretyen, gen yon seri de bagay, menm ke w wè moun, lòt moun ap fè l, pou ou menm, l ap toujou parèt pa nòmal. Ok. Men pou ki rezon ou pa ta dwe viv nan kay avèk yon moun anvan w marye? Pou fi. Ok. Isit, jan m tande l, e kòmsi anvan w marye, se kòmsi viv avèk moun nan se yon tès, se yon egzamen w ap pase avèk moun nan pou wè èske moun nan li kalifye ase pou l devni mennaj ou, I mean, dezole. Èske moun nan kalifye ase pou l devni madanm ou oubyen pou l devni mari w? Lè sa a, de moun sa yo pandan yo renmen oubyen menm fiyanse, yo chwazi viv nan kay ansanm. Men kisa ki konn pase nan sans sa a? An nou di mwen renmen avèk yon moun, mwen fè 2 a 4 an renmen avèk moun nan, ou konprann? So, pou moun nan, nan ide pa l, nan panse pa l, li panse toutotan ke nou pa viv ansanm, li pa konnen m ase oubyen tou li pa konnen si m kalifye pou l chwazi marye ansanm avè m. Men poukisa nou pa ta dwe dakò avèk jan de pwopozisyon sa yo nan men yon gason oubyen nan men yon fi? Se paske premyèman, an nou di nan ka fi, m ap di fi k rele fi a, paske tout fi se fi, tout fi pa menm, ok? Etanke fi, ou pa pral leve pou nan kay avèk yon nèg pou pa fè tout sa ou ta, pou pa fè tout sa yon fi dwe fè, byen ke moun nan pa maryaj ou, pa mari ou, you know, nan tèm relasyon. Premyèman, fò w fè manje pou moun nan, fò w netwaye, fò w pase, fò w lave, fòk ou, you know, fè bagay fi avèk gason avèk moun nan, paske kounye a w ap viv avèk moun nan. Èske vrèman li posib pou jis ap viv avèk yon moun dòmi leve nan yon chanm kay epi pou pa janm fè anyen avè l? Non, li enposib. Li, well, li ka pa enposib. Bon, pito m di li difisil pou sa pa rive. Ok. Kounye a la, imajine w ou fè 1 an, 2 an, 3 an, 4 an, 5 an avèk moun nan, w ap swiv n ap swiv youn lòt. Pandan tout 4, 5 an sa a, se yon tan l ap pèdi, se yon tan w ap pèdi. Rezon an, si m kalifye ase, men jan m wè l mwen menm, si mwen menm mwen kalifye ase pou m viv avè w kòm mennaj ou, ou chwazi m pou m viv avè w kòm mennaj ou, m panse ke m kalifye tou pou m viv avè w kòm madanm ou. Paske tout sa m pral fè nan tèm mennaj, piske m deja viv nan kay avè w, se kòmsi se madanm ou m ye, se menm bagay la ke m pral fè. M pa wè rezon m oblije al pèdi de twa ane ap viv avè w pou w ap swiv mwen. Kounye a menm nan lè de, twa, kat, senk ane pase, ou reyalize ok, fi sa ou pa renmen jan l fè manje, ou pa renmen lè l fè travay, ou pa renmen this, ou pa renmen that, and then, sa w chwazi fè? Ou chwazi kite moun nan, epi w al bati relasyon w ansanm avèk yon lòt moun, kounye a w pral re-eseye ankò, kounye a se yon tan pèdi. Kidonk, m pa wè li enpòtan ditou, kit fi, kit gason an, pou l al pèdi yon tan al viv avèk moun nan. Si moun nan deja wè w, li renmen w, li apresye w, you know, li reyalize li ka deal avè w, byen ke m toujou tande yo di, toutotan ke w pa viv avèk moun nan, ou poko konn kiyès li ye. Sa se verite, m pap di manti nan sa, se verite paske, an nou di kounye a si w renmen avèk yon moun, moun nan, nou nan yon diskisyon, moun al lakay li, ou rete lakay ou, men lè w marye ansanm avèk moun nan, lè w nan kay ansanm avèk moun nan, nenpòt sa ki pase, kèk moun nan kontan, kèk li pa kontan, l ap oblije rete nan kay la, l ap oblije dòmi sou kabann nan. Men lè w renmen avè l, se diferan paske moun nan nan demè pa li, ou nan demè pa w, kidonk li parèt yon ti sans pi fasil pou ta di la yon seri de bagay, men piske w vin ap viv avèk moun nan, e kòmsi moun nan get on your nerves and then ou jis pa sipòte moun nan bò kote w, but piske se mari w, piske se madanm ou, ou pa gen chwa ankò, ou oblije aksepte moun nan ki bò kote w lan. Kidonk, m pa wè li enpòtan ditou. M pap dekouraje moun fè li, men si m t ap pote yon konsèy pou jèn fi, jèn gason, m t ap di pa fè l paske it's a waste of time. Se yon tan pèdi, se yon tan gaspiye paske li pa enpòtan vre. Paske si m kalifye pou sa, m ka kalifye pou sa paske se menm bagay la. Li pa gen diferans vre antre plase avèk moun nan oubyen marye, pa gen diferan paske tout sa w dwe fè kòm yon madan marye lè w gen mari nan kay avè w, se menm jan moun nan fè tou lè li chwazi viv avèk moun nan anvan l marye ansanm avè l. So, nou sipoze pran prekosyon ansanm avèk jan de desizyon sa yo. Si w wè mennaj ou, yon gason vin devan w li di w konsa, m ta renmen viv ansanm avè w avan nou marye paske m pa konnen èske, you know, m ka chwazi w kòm madanm. E pou fè yon ti rekile, pa kouri pran desizyon, pran yon ti rekile, w ap mande èske se yon bagay ke ou vle fè, èske se yon bagay ou pa vle fè. Paske, defwa moun nan vin avèk yon pwopozisyon, petèt nou te menm gen l nan tèt nou menm, nou jis kouri pran l, hey, wi, yeah, an nou fè l. Men ou pa reyalize ke pandan w ap fè eksperyans sa, ki sa ki ka pase, ki tout, you know, tout regrè ke ou ka genyen. Vo mye ke ou pran tan ou fè yon bagay ou soufri ladan, ke ou fè yon bagay britsoukou, ou fè yon bagay an kouran, epi ou regrèt demen. Paske, si m fè 2, 3, 4 an renmen ansanm avè w, m pa wè l enpòtan ditou pou m al viv ansanm avè w pou rekonèt mwen. M konnen w pa konnen m a 100%, pa gen moun ki konnen moun a 100%. Men at least, ou gen yon ide avèk, you know, avèk jan de moun ke ou pral deal nan kay lan, jan de moun ke ou pral, you know, ou pral fonksyone. Paske, moun yo gen dwa fèmen zèl yo vre pandan nou renmen, men lè yo marye yo konn ouvè zèl lan. Sèt, se vre, se verite, men fòk nou fè atansyon, paske lavi an kout. Si n ap marye, nou marye. Si n p ap marye, nou p ap marye. Pwen blen, period. Pa gen pèdi tan, viv la, viv avèk entèl, sa pa mache. Kounye a ou tounen w al viv avèk entèl, sa pa mache, ou fè yon lòt step ankò. Ou reyalize tout ane ke ou pèdi pandan ke gon moun k ap tann ou, gon moun ki bezwen yon fi tankou w, gon moun ki bezwen yon gason tankou l nan vi li, epi li pa ka jwenn li. Men ou menm ou ret la w ap fè kòmsi w ap pase, se yon balon foutbòl ou ye, w ap pase pa la, w pase pa la, w pase pa la. Non, ou pa fè jan de bagay sa yo. So, se tout sa m te gen pou nou jodi an. Mwen swete rewè nou ankò nan yon lòt videyo. À la prochaine! Bye bye! Pa. Pa bliye, silvouplè, abòne, pataje, renmen videyo a. M ta renmen wè nou k ap kòmante pou nou di m kisa nou ta renmen wè, ki jan de videyo pou m pote pou nou. Jan mwen di nou deja, mwen poko gen yon ide fiks, men m ap panse a rete konsistan until mwen vini avèk jan de videyo petèt mwen vle vini avè yo. A la prochèn, tchao!